Èske ou te konnen ki kote ou ka telechaje mizik, videyo ak foto sou entènèt san pwoblèm? Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa. Jodi a nou pral moutre w ki kote ou ka telechaje fichye sou entènèt san pwoblèm. Avan tou, fò m di w, zèv atistik an jeneralman pwoteje pa dwa dotè, ki se yon lwa ki la ki anpeche nenpòt moun itilize zèv sa san pèmisyon moun ki kreye l la. E lwa sa la jiska 70 an apre moun ki kreye l la mouri. Si w itilize zèv yon moun san pèmisyon l, nan ka ki pi banal yo, yo ka fèmen platfòm ou itilize l la, tankou chanèl YouTube ou, paj Facebook ou. Men nan ka ki pi sevè yo, ou ka peye gwo kòb e menm pran prizon tou. Jodi a, nou pral montre w kote w ka jwenn mizik, videyo ak foto pou itilize nan nenpòt pwojè ou san ou pa gen okenn pwoblèm avèk lalwa. Ann pase sou òdinatè a pou n fè pratik la. Pou telechaje mizik yo, ou ale sou YouTube. Nan paj dakèy la, w ap klike sou foto pwofil ou a ki anlè adwat la. Lè ou klike sou li, w ap klike sou YouTube Studio. W ap tann paj la chaje. Sa pral depann de vitès koneksyon entènèt ou a. Lè paj la fin chaje, w ap vini agoch la, w ap klike sou Bibliyotèk odyo. E se la tou w ap ka jwenn mizik gratis pou itilize sou platfòm yo. Bibliyotèk odyo a gen 2 pati ladan l. Gen mizik gratis, gen efè sonò. Ann pale de mizik gratis yo. Ou vini la, ou gade sa w bezwen an, ou ka tande, ou ka kòmanse tande pou wè si w renmen l. Ou tande. Ou tande. Si w renmen son tande a, w ap vini adwat li, w ap klike sou flèch sa ki se telechaje. Otomatikman w klike sou li, w ap telechaje fichye a. Sepandan gen yon lòt bagay ankò. Menm si mizik yo gratis, gen ladan yo otè a mande kredi pou sa. Kòman w ap fè konnen? W ap gade yo, ou chache, ou chache. Sa ou wè ki genyen ti ikon sa bò kote pou telechaje l la, se yo ki mande kredi a. Lè w klike sou mizik la, yo mande kredi sou li, sa w ap fè, w ap vin la, ou kopye tèks sa, jan w wè li a. Ou seleksyone l, ou kopye l, ou al kole l nan deskripsyon videyo a nan YouTube lè w ap poste. Egzanp sa tou, si w klike sou li, w ap wè l gen yon lòt tèks. Ou vin la, w ap klike sou sa, ou seleksyone l, ou kopye l, ou kole l kote w pral poste videyo a nan deskripsyon an. Se konsa ou ka pran mizik yo gratis. Pou efè sonò yo, jeneralman ou itilize yo plis nan montaj videyo yo tou. Si w bezwen bri yon moto, egzanp, sa se bri yon motosiklèt. Ou bezwen bri yon moto nan videyo w. Nenpòt efè sonò ou bezwen mete, ou ka vini la, ou klike sou li, ou telechaje l pou w ka itilize yo nan videyo w. Kounye a, ann pale de foto ak videyo yo. Nou te wè kote ou ka pran mizik avèk efè sonò yo. Kounye a nou pral pale de foto ak videyo yo. Pou videyo yo avèk foto yo, ou prale sou sit sa ki rele Pexels. Ladann w ap jwenn yon pakèt videyo ke kreyatè yo mete la pou ou gratis ke ou ka itilize. Ou ka klike sou videyo la. Epi, ou eksplore sit la, ou desann pi ba, ou gade videyo yo. Ou ka bezwen videyo pou fè yon ilistrasyon. Pa egzanp, nou wè yon bèl peyizaj la. Ou klike sou li, ou tann li chaje. Epi, ou gade, l ap chaje. Wi. Ou ka bezwen videyo sa ou mete nan yon videyo w ap fè. Ou ka gade anba tou, gen plizyè. Epi, ou klike sou telechaje. Chaje videyo a, ou itilize l nan pwojè ou san okenn dwa dotè sou li. Videyo sa yo lib pou itilize yo jan ou vle. Lyen telechajman yo ap disponib nan deskripsyon videyo a, jis klike anba epi w ap jwenn yo.